Avan yè m sezi, Kanapevè plen inite. Kanapevè plen polisye. Kanapevè plen cha. M sezi wè bagay sa wi. Mwen konprann fonksyònman dcpj. Men gen komisarya la. Mete w okouran de yon bagay kanmenm pou evite domaj kolateral. Paske zòn nan gen mèt tou. On moun pa ka vin fè sa w vle la. Janvye fò n kòmanse met pye nou atè, n ap fè pye sòl tou. Bagay yo pa ka rete konsa. Plis ke 9 mwa, nèg yo sou tujo a la. Yo pa janm deplase yo. Yo pa janm met cha pou yo. Yo pa janm voye inite anmègde yo. Avan yè m sezi, Kanapevè plen inite. Kanapevè plen polisye. Kanapevè plen cha. M sezi wè bagay sa wi. Jan nou wè egzèpsyon Ti Talyon la, lè yo di m nèg a zam anvayi Kanapevè, ekip la gentan kanpe, lè m parèt anba mwen se polisye. Nou pa ka ostil a travay lapolis. Nou pa ka kanpe anfas lapolis k ap fè travay pa l la. Men gon fòm, gon fon pou travay la fèt. Pa bliye, n ap antre nan yon zòn de konba. Gen otorite anndan zòn nan tou. Mwen konprann fonksyònman dcpj. Men gen komisarya la. Mete w okouran de yon bagay kanmenm pou evite domaj kolateral. Paske zòn nan gen mèt tou. On moun pa ka vin fè sa w vle la. Mesye dam, bagay yo grav. Fon ti silans pou m tande. Bagay yo grav. Avan m avanse, m ap salye prezans nou tout ki la. Il en est de même pou tout jounalis yo ki la. Sa ki kè yo pwòp, sa kè yo pa pwòp tou. Paske m pa konn tout. M felisite nou mesye, mesye dam. Paske n ap fè yon travay serye. M konnen se nou ki katriyèm pouvwa, nou respekte sa. Men pa vann nanm nou pou 1000 goud menm jan yon pakèt lòt ap fè l. Yon pakèt medya 1000 goud k ap vann Kanapevè mal, k ap vann mwen menm pèsonèlman mal pou si peu de choz. Erezman, gen yon demwazèl, gen yon demwazèl nan medya 10 goud yo. Li voye yon voice, anndan voice la li di ke li pa konnen m nan kidnaping, li pa konnen m nan vòlè. Men l konnen m kache yon moun lakay mwen. Li pa konnen m nan vòlè, li pa konnen m nan kidnaping, sa pa janm rive sou li. Li pa konnen m nan fè kadejak sou moun, sa pa janm rive sou li. Men li di, brigadye m yo. Ki moun la ki sibi kadejak anba men brigadye w la? Nou wè kijan kominikasyon ye? Nèg yo ap fè nèg yo ap fè yon kanpay kont nou, kont brigadye k ap travay, kont polisye k ap travay, kont militè k ap goumen. Pou dekouraje nou. Yon sèl bagay m ap di nou, moun zòn yo sitou, fokis, ret fokis sou brigadye yo. Yo ka. Sa n ap wè a la e pa sa l ye ditou. Anpil lanmou, respè, chapo ba pou nèg Pako, Kwadepre, Maryajou, Debwòs, Kano, Binge, Kanpèch, Tapi Wouj, Ti Savann, Maryajou, nèg Nazon, Tousab, nèg Kriswa, mesye dam, nèg sa yo ap fè yon travay nòb. Aplodi yo pou mwen silvouplè. Aplodi tout polisye ki nan zòn yo la. Tout militè k ap goumen yo, tout polisye k ap goumen yo. E pa tout non, pa sanwont yo. Gen pa nan goumen. Nou pa aplodi sanwont yo. Moun k ap goumen yo. Pa aplodi jèn gason ki kouche lakay li, k ap karese fanmi l. Pa aplodi moun sa yo. Aplodi nèg k ap goumen pou nou yo. E pa nèg k ap takse moun. E pa nèg k ap takse biznis moun nan zòn nan. E pa nèg k ap takse biznis moun nan zòn nan. E pa polisye k ap mande ranson. E pa polisye k ap fè kidnapin. E pa polisye tou. Pòs peyaj, yo gen kontwòl li. Bat bravo pou nèg k ap goumen yo pou mwen. Mesye dam, Pòtoprens vann. Lwès la vann. Mwen di nou sa 15 milyon fwa. Nou ka wè gen anpil nèg k ap pale. Lè y ap pale yo di nou yo gen pasyans. Bandi yo gen pasyans. 1 an, 2 zan, 3 mwa, 4 mwa, yo gen pasyans. Paske yo gon misyon. Yo gon mesaj pou yo delivre. Men pèp Kanapevè pa pran ladan l. Pa gen moun k ap mete nou nan kouri. Yo di yo pasyan, men se pa pou nou. Men pou n fè sènaj sa a, fòk nou rete solidè. Pou n kenbe batay sa a, fòk nou fisyone nou. M ap di nou bagay serye, mesye dam. Sa m wè a, nou pa konnen l. Paske n ap dòmi, n ap enjoy, n ap pran plezi, se nòmal. Mwen konprann. Paske sa Pako ap sibi a, nou pa konnen l. Nèg Pinga k ap goumen, nou pa konn sa y ap goumen, sa y ap fè anlè a. Nou pa konnen l. Se sa nou pa konnen l paske l pa rive sou nou. Bagay yo konplike.